Nou se Centrale à Une. Nan sal pawasyal komin Sodo a, dimanch 3 septanm 2023 a, MJACS ki se Mouvement des Jeunes pour les Activités Culturelles et Sociales de Sodo, lanse final twazyèm edisyon konkou talan yo ki te kòmanse dimanch 13 me 2023 a. Pami 18 atis tankou rapè, chantè, eslamè ak gwoup dans ki te patisipe nan aktivite sila a, 5 ladan yo te rive nan final. Jozil. Ley Brain. G Pipo. Glory JJ. Yè swa mwen fè yon rèv, yon rèv pou Ayiti. Mwen tout plàn rebwaze, tout plèn pwoteje. Takis Dance. Divès nan atis ak gwoup yo te pale ak jounal Centrale à Une pou esprime santiman yo aprè final la. Se ka 2 reprezantan gwoup Takiz ki se vis chanpyon konkou sila a ak atis Glory Djedje ki fini an premye pozisyon. Nou salouwe chak grenn fanatik Takiz e nou fyè pou nou di nou se Takiz. Premye eksperyans nou, nou te òganize yon wòl ki se yon teyat tradisyonèl chak ane ki toujou fèt Wosodo. E se depi la nou te kòmanse avèk Takiz. Epi nou vin rantre nan twazyèm edisyon konkou talan, meyè talan ke M. Jacques te òganize ane sa a. Bon, se yon bèl aktivite e nou menm nou te fyè pou nou te patisipe ladan l e pou nou te pataje avèk moun Sodo sa ke nou gen lakay nou kòm talan. Se yon fyète pou nou menm Takiz e n ap toujou kanpe pou nou fè fyète tèt nou nan Sodo. Bon, jisteman, m panse ke nou menm n ap toujou rete motive e ke moral nou menm li trè wo. E nou p ap janm lage paske nou gen anpil bagay k ap prepare pou fanatik nou yo, pou fanatik yo mèt atann ap gen plis bagay ke sa yo te wè a. Dakò fan nou yo? Ok, nou renmen nou. Good job. Bonswa mwen byen non atis mwen se Glory Jeje mwen se moun Sodo. Respekte efò chak grenn atis yo paske yo tout yo bay tout yo menm e mizapa ke tout nèt te vin pou chante e gras a Dye avèk efò pa m efò fanmi m efò tout lòt moun ki te ede m ki toujou ap sipòte m mwen bay tout mwen menm pou m te chanpyòn e m santi m kontan m fyè paske m pa menm ka di se mwen ki chanpyon non nou chanpyon paske se tout yon foul moun ki te ede m chanpyon. Premye fwa m te chante se te a 4 an nan legliz katolik la Sodo 16 jiyè nan fèt jiyè. Aprè yon diskou ke m te fin fè epi m chante aprè sa. Le pli souvan moun ki al nan konkou yo, yo jis konnen yo chanpyon epi dja se fini, yo kontan, yo pran kòb epi mwen menm m te konte kontinye vanse nan mizik paske m renmen mizik. Avèk yon piblik trè anime, Twazyèm edisyon final sa a te pote yon plezi wo nivo pou popilasyon sodlèz la. Joab Boisdor ki se prezidan MJACS te bay enpresyon l sou twazyèm edisyon konkou sila nan mo sa yo. Bonswa Central à la Une, non pa m se Joab, se prezidan MJACS. Bon, MJACS pratikman youn nan rate ke nou wè ki gen nan anndan komin Sodo pa rapò avèk m kapab di a Pòtoprens, konparativman isi a Sodo gen de aktivite ke nou wè ki pa genyen. Youn nan gwo lansman ke nou te fè, nou te eseye kòmanse avèk yon sware de gala. Efektivman ke nou wè ke Sodo te manke jan de anbyans sa yo, nou di tèt nou bon ann eseye emèje nan aktivite kiltirèl. Kidonk se youn nan rezon ki koz ke nou te kòmanse ansanm avèk sware de gala. E twazyèm edisyon, ane sa a se nètman diferan pa rapò avèk lane dènyè. Lane dènyè nou te fè konkou de chan, men ane sa a nou fè konkou dè meyè talan. Kidonk ane sa a, FJACS bay opòtinite pou nou kapab dekouvri plizyè tip de talan nan plizyè domèn. Se youn nan rezon ki koz ke nou te oblije kòmanse l konsa. Se vre ke nou kòmanse yon konkou avèk yon minimòm, men nou asire ke nou kapab tèmine ansanm avèk konkou a. Se vre ke te gen anpil difikilte sou wout nou, men nou eseye jere, jere sa. E nou kapab di an kèlke sòt, M. Jacques li menm, li satisfè paske li reyalize twazyèm edisyon se te yon rèv. Se menm jan ak anpil lòt komin andedan peyi a, Komin Sodo se youn ki chaje ak talan ak anpil potansyalite nan plizyè nivo. Se Rondier Louisia, Central à Une. Nou se Central à Une.